Pami tout sa yo k ap pale gen anpil levanjil. Men m ap di yo swadizan. Sipòte m konsa. M ap di yo swadizan. Se moun ki gen Bib nan men ki defòme pawòl la. Men tande sa frè Pòl di. Tande sa frè Pòl di nan 2 Korentyen 2. Tande sa frè Pòl di. Se la yo mete grenn pawòl sa a pou l li. Nou jwenn li la. 2 Korentyen 2. Vèsè 17. 2 Korentyen 2, pasaj 17. Si nou jwenn li, nou mèt li l pou mwen. Pa tankou anpil moun k ap defòme pawòl Bondye a. Nou pa tankou anpil moun k ap defòme pawòl Bondye a. Okontrè. Okontrè. Nou pale pawòl la jan li ye a devan Bondye. Nou pale pawòl la jan li ye a devan Bondye. Tankou moun k ap viv nan Kris la. Tankou moun k ap viv nan Kris la nou pale l. Paske se Bondye menm ki voye nou. Paske se Bondye menm ki voye nou. Alelouya. Kòman nou fè? Nou pale pawòl la jan li ye a. Men nou pap ka defòme pawòl la. Jan pawòl la ye a, nou pale l konsa. Nou jwenn li kri, nou bay li kri. Èske nou tout tande? Si te gon Bib fransè la, nou ta li l pou mwen. Genyen? Car nous falsifions point de la parole de Dieu, comme font plusieurs. C'est avec sincérité. C'est de la part de Dieu qui nous parlons en Christ devant Dieu. Exactement. Nou pa falsifye pawòl la. Se sa m te bezwen. Genyen anpil moun k ap falsifye pawòl la. Falsifyatè yo ye. Yo falsifye la parole de Dieu pou yo mete.